E youn nan bagay Bondye fè. E boutèy sa, e bay sa, sa k nan ou konsa. Li gen bib, pip. Oh. M pral fè de kout kachimbo. Oh, apa mayi, apa gen mayi boukannen. Kote moun yo bay yo, monchè? Eh, bay la. E pip sa? Pou ou? A pou. Kounye a, gade koze, mesye. Gade, gade. Gade, pa gen lanp tou. E lanp sa? Gade, men gen lanp. Ok. Kounye a, m pa lo, vini chéri, ah, vini bò kote m. Vini, vini. Bon, fè yon ti pale avè m, chéri. Ba l mikwo a. Poukisa w te oblije gen tout bagay sa yo? Kisa w te, yon manbo? Yo te reklame m. M pale nan mikwo a, cheri, ou mèt pale. Yo te reklame m pou manbo. Yo te reklame w pou manbo. Men, sa yo menm, kisa w fè avèk yo menm? Kisa w te konn ap fè a sa yo menm? M te dispoze mouchwa yo lè m ap priye. M toujou pran chak m ap fè demann epi m mare tèt mwen avè yon mouchwa. M poko te fin sanble non. An, gen toujou w t ap achte? Wi. Hey! Kounye a la, kisa k pouse w konvèti? Kisa k pouse w konvèti? Nan kwazad la, kounye a la, gen moun k ap di m, ti sè m nan di m gen kwazad sou plas la, men m pa t fin pran tout jou kwazad yo. E mèkredi a, m ale nan kwazad la epi m gen ti gason m nan ki te gen demon nan kwazad la. Epi nan samdi a, m tou fè priye pou nou tout. Nou tout nèt konvèti? Wi, nou tout nèt avè ti gason m nan. Kounye a, depi ke ou fin aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl, kòman ou santi w? Èske ou santi w lejè, ou lib? M pa menm jan menm. Hein? Kòman ou santi w? Kòman ou santi w? M pa santi m menm jan menm. Sa vle di M pa santi m menm jan paske sè m nan ki Etazini an, li fil pou nou 3. Depi janvye, 21 janvye 2023, se yè nou e vandredi a, lè m gade e m rele yon nyès mwen pou vin tcheke pou mwen, m wè m a 524 jou. Li di, woy Tati, Bondye bliye w. M di manti. Bondye m nan p ap janm bliye m. Kounye a se yè sè m pandan telefòn mwen te fèmen, epi lè m ouvri telefòn nan, m t al pran l a 2 zè, lè m ouvri telefòn nan, m wè yo tout nèt ap rele m. Lè m pran apèl yo, yo di m konsa, sè m, ou reyisi wi, kes la konfime. Hey! Ha ha! Wow! Wè, imedyatman, li tande la voix de Dieu, li obeyi, sitiyasyon lavi l chanje. Amen, legliz. Sitiyasyon lavi l chanje. Lonje men sou li. Lonje men sou li. Yeah. Temwanyaj sa a, wa va bay li chak kote ou pase. Wa va di moun ki nan Satan, se pou mal yo, se pou mizè yo, se pou soufrans yo. Men moun ki nan Jezi, se pou bonè yo, se pou delivrans yo. Amen. Alelouya. Lonje men sou li. Dans le puissant nom de Jésus-Christ de Nazareth. Oh, maten an, mwen beni w e mwen deklare sove w. Ou pa gen dwa janm ke ankò. Se tèt pou toujou ye. Ou menm ak pitit ou, avèk tout fanmi ou. Mwen deklare o non de Jezi Kris de Nazarèt, se pou w toujou an sante. E mwen deklare se pou anndan w gon espri de revòlt chak kote w pase pou temwanye la grandeur de Dieu. E gras avèk temwanyaj ke Bondye ba ou, anpil moun va vini a la repantans. Oh mwen deklare jodi a w beni pou tout tan, pou letènite. E se pou w ret nan levanjil jiskaske w fè dènye pa ou sou tè a. O non de Jezi. Alelouya. Bondye beni w. Bondye beni w. Mesye vini met ba yo mesye. Vini met ba yo. Kote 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 gwoup bakòp frè Osnel se yo ki responsab bay sa yo kote yo? Hein? Oh. M konnen mwen menm ministè sa se pou nou l ye. Nou chita chita nou anlè a, nou kwaze pye nou. Enben ok. Apa n pa aklame le Senyè pou gwòsè mirak sa a, pou gwòsè mèvèy sa a. Oh! Ok, nan nan 245 moun sa yo ki te konvèti a, gen anpil nan yo ki pa prezan. Rezon ki fè yo pa prezan, se paske yo pa genyen rad. Yo pa genyen bagay pou yo mete nan pye yo. Donk, pou n ta rele tout pou yo vini, fòk ke, menm si n pa ka satisfè tout nan yo, men kanmenm, jan ke n konn abitye fè l nan ministè a, fòk nou ta gen rad pou n bay moun sa yo, fòk nou ta gen bagay pye pou n bay moun sa yo. Donk, ou menm ki nan asanble a, e ou menm k ap swiv nou tou, si w genyen bagay pye an kantite lakay ou, pote de, twa pou nou, ou menm ki gen rad an kantite, pote de, twa pou nou, pou n ka bay moun sa yo, e pou yo pèmèt yo vin adore Lesenyè. E lòt bagay tou, pastè, fòk ou fè kòmand bib pou nou. N ap bezwen, n ap bezwen bib. Paske nou gentan jwenn anpil demand pou bib anba a. N ap bezwen sa yo pou nou bay moun yo, pou yo kapab li la parole de Dieu e adore le Seigneur comme ça doit. Ke Bondye kapab beni nou. Tande byen. Mèsi. Tande. Nou genyen plizyè pastè nan ministè Rapha. Anpil pastè. Donk, mes bien-aimés, levanjil la se sa l ye. Nou pa ka kite moun sa yo gaspiye non. Se sa wi Bondye te voye n al fè. Sa vle di fò n degaje n pli vit ke posib pou n jwenn yon lokal lwe pou ke nou kapab voye youn nan pastè sa yo al sèvi donk moun sa yo. Èske nou ka kite tout moun sa yo gaspiye mes bien-aimés? Yo di yo pa dakò pou y ale nan lòt legliz. Yo oryante yo, yo di jamè yo pa dakò. E pandan ke soti anba lavil pou vin la, ou konnen ki sakrifis li ye. Donk, egzijibleman, fòk ke nou ankò lwe yon espas pou ke nou kapab ankò mete moun sa yo, epi pou voye yonn nan pastè sa yo al travay pou le Senyè. Amèn legliz. Amèn legliz. Donk moun ki konnen yo se moun, yo se moun Bondye, tande byen, yo se moun Bondye, ann mete men pou ke nou lwe espas sa a pou ke moun yo kapab ankò jwenn refij yo. Alelouya o non de Jezi Kris. Ou menm ki gen soulye an kantite, ki gen tout sòt de vètman an kantite, w ap achte san ou pa menm bezwen yo menm, ou anpile yo, voye yo nan kwen, kòmanse vin pote yo pa sak pou nou nan direksyon an la pou ke nou kapab ankò bay moun sa yo rad, ba yo soulye, ba yo lòt bagay pou ke yo kapab ankò vin legliz a la gloire de Dieu. Èske ou dakò pou fè sa si se nan syèl ou prale? Ou dakò moun ki pral nan syèl yo dakò? Que sert-il à un homme de gagner le monde s'il perd son âme? Donk, se trè enpòtan, fè sa pour la gloire de Dieu.